nou kapab remake tout wout se papa, se papa pou kalite travay l ap fè. Vwala madam mesye, tout fidèl abòne tout la enben maten la nou di kote de Mòn Kouranje, enben apre chèf pakè Aken a savwa Guy Mondelus, enben akonpanye de lapolis la te stope 2 prezime gang, enben nou kapab di ke enben popilasyon nou menm lan ki te vrèman. Pou yo ale pou pran direksyon. E nou repwoche misye de nèg k ap fè brakaj, vòl a men ame nan vil Okay. Avan yè swa, misye te friz yon nèg di kote de bò wonpwen anba, bò Total la, kote ke misye te friz nèg la, li te tyen aske fò nèg la al pran 6 pano solèy pou l ba li. Se ke misye pa t dakò, maten an la, nèg la retwouve misye, li rele nou, e nou entèsepte misye, men jodi a misye fini pa tonbe. E l pa sekrè pou pesonn, gen nan nou menm ki la, ki gen videyo kote misye ap pale, misye di wi, men ou menm, se ou ki te rale zam sou mwen an, ki te friz mwen, ou te òdone m pou ke mwen te al pran pano yo met nan machin nan ba ou. Lè sa a, te 3 zè di maten. Le moman ou bakòp lapolis ap parèt, menm kote a misye tou lage pye l. Donk, bandi, asasen, kriminèl pa gen plas pou yo nan depatman pa m nan. E nan gran sid peyi a, Miragwàn, Okay, Tigwav, Grangwav, Okoto, Wòch a Bato, Ano, Ansavo, se simityè pou yo. Bandi, asasen, kriminèl, depi w vin nan Nip la w ap mouri. Pwen ba, ou vin nan sid la w ap mouri, ou vin Okay w ap mouri, ou Okoto w ap mouri. Depi popilasyon fè apèl avèk nou, e n ap debake, n ap fè chèk avèk ou. Yè te gen 2 tonbe tou, CG? Wi, gen 2 ki te tonbe. Nèg sa yo nou te entèsepte yo di kote de Simon, bò santral Desalin. Nèg sa yo pa fè lòt bagay antre kay moun, friz moun, vòlè afè moun. Ok, e menm gen plizyè moun ki viktim de nèg yo anba. Donk popilasyon te fè apèl avèk nou, e anfen, nèg yo fini pa tonbe. Donk se konsa li ye, gran sid la se konsa nou kenbe l. Dyaspora fòk yo ka vin envesti, komèsan yo, antreprenè yo, òm dafè yo, elèv lekòl yo, avoka yo, fò yo lib. Alò se yon netwayaj k ap fèt? Netwayaj, gran sid la nèt. Ou konprann, fòk popilasyon an ka viv byen. Bon nou remake fanmi jèn gason sa ap rele anmwey, ta sanble ke yo di li inosan, ke ou fè yon move kout kle. Fè Amos ba w videyo a, fè l montre w videyo a, wa konprann. E sesi, m prè pou m afwonte chofè a, nèg ke l te friz la, li la. Dayè ou wè vizaj li, aktyèlman la misye ap fè trafik, misye ap tounen vin pale avèk nou. Nèg li te reyèlman friz la, ok, misye ankò vivan. Men ki, si w ap voye yon mesaj ba fanmi lan, kisa l t ap ye? E di fanmi lan pran kouraj, reziyen yo, pa t konn si misye te nan vòlè, podyab. Men fè m konfyans, bandi yo, asasen yo, kriminèl yo ap tonbe. Yo te vin la kote m maten an, m te di m p ap kapab fè anyen pou yo, paske pa gen chans pou bandi nan vil la. Ok, di yo pran kouraj, sa sèl m kapab di yo. Men se ke videyo a, eseye montre yo ti bout videyo a, kote ke konfwontasyon an te fèt ant chofè a e gang nan. Mèsi.